Mezanmi, gad on remèd pou konstipasyon. Hey! Bon remèd sa, kote m jwenn avè l? Bagay sa tèlman bon, san efè segondè, bagay ki nan kwizin lakay nou, guys. Ou pa menm bezwen ap prale al achte bagay ke w pa menm konnen. Ti bagay la anndan kwizin nan li ye pou konstipasyon. Nòmalman, mwen menm m pa konstipe non, but mwen tèlman pran fib, li vin fè twalèt mwen vin di, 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 m pase manje anpil fib. So m di non, m bezwen debarase m. Oh, m leve maten an, mwen fè remèd lan, m vin nan travay lan la. M tèlman poupou, y ap frape, frape pòt la, yo mande si m oke, m di m oke. M tèlman poupou, mwen wont, guys. Mwen wont. M ap mete tout videyo a pou nou nan YouTube, mezanmi. Lè m di m ap mete l nan YouTube, depi w klike nan link ki anba videyo a, w ap jwenn tout videyo a nan YouTube pou w ka gade l. Ok? YouTube mwen se Health for All by Nurse Kadou. Bonjou, sa depan a lè ou pral gade videyo a. Pa kenbe l pou kont ou, voye l bay yon lòt moun, guys. Pa bliye, si toutfwa ou ta vle pran yon bagay, si w se moun ou konstipe souvan, ou kapab pran yon sipleman. Mwen gen sipleman sa nan website lan. Ok? Li nan website lan, ki se careforallkadou.com. W ap bezwen yon ti kiyè bebe sik wouj, paske se mezi yon tas w ap fè. W ap bezwen yon ti demi kiyè sèl bebe, w ap bezwen yon ti sitwon. Kijan w ap prepare l? W ap fin bouyi dlo a, byen bouyi, pou yon 2 a 5 minit. Epi w pran yon tas, ou vide dlo a, ou mete sèl lan, ou mete sik lan, apre sa w pire sitwon. Ou kouvri l pou yon minit. Apre sa w dekouvri l, ou bwè l. Madanm, mesye, bagay sa ravaje l ap ravaje. Se tankou w santi gwo trip la pa la ankò. Li netwaye w, netwaye w. Si w konstipe souvan, ou ka fè l 3 fwa nan semèn nan. Ok? Men si w pa yon moun ki konstipe souvan, ou kapab fè l yon fwa, de fwa. Pa bliye, plis ke 3 jou ou pa twalèt, se konstipasyon li ye. E yon konstipasyon ki pa trete, ou se moun w ap travay pou kansè o nivo kolon, guys. Al fè remèd la, m ap tann nou vin mete anba videyo sa, sa remèd sa te fè pou nou. Sou kisa w ta renmen m pale pwochèn fwa, ebyen fè m konnen anba videyo a. Pa bliye abòne, pa bliye voye li bay yon lòt zanmi. M pa vin fè kòmsi bagay m pral vann nou, mwen ba nou remèd la. M konnen gen moun ki pral mete l nan website, fè kòmsi se yo menm ki bagay li mete l nan ti sachè, ebyen mwen di nou kisa l ye. Al fè l, trete konstipasyon nan. W pap janm gen konstipasyon ankò nan vi w. M ap kite nou la, m ale guys, non pa m ankò se Miss Rena. Ale fè remèd sa. E l pa gen efè segondè ladan l. Li pa gen pral aji sou tansyon, sou sik. So, ale fè remèd la. Ok? One love, m ap kite nou la. So, pa bliye, pataje, abòne. Bye bye! Oh, avan m ale, pou moun ki bezwen remèd pou doulè yo, ok, remèd yo nan website lan, se careforallkadou.com. W ap jwenn pomad lan pou doulè ki bon anpil anpil, w ap jwenn siwo noni an nan website lan. Yo vrèman efikas, ou menm ki ta vle achte yo, w al achte yo nan website lan. Bye bye. San manje pou nou pran remèd la, tande. Bye bye.